Kreye sa nou kapab, kreye sa nou ka fè, jis pou nou avanse. Ann fè bagay pa nou. Nou konprann sa m di nou an? Ann kreye orijinal. Ann kreye sa k pou nou. Ou konprann? Paske se avèk sa pou nou vanse. Pa pran bagay moun mete sou pa nou, ann fè pa nou, ann fè pa nou, ann kreye orijinalite. Orijinalite. Se sa nou bezwen jodi a la. Ou konprann? Ann kreye orijinalite. Kreye bon contenido, kreye bon bagay k ap fè moun yo plezi avèk sa w ap kapab e amelyore kondisyon w. Ou konprann? Se sa l ye, se konsa bagay yo te ye. E nan live la nou pa tèlman fè gran gran deba, gran bagay, men se jis pou n te enjoy nou ansanm, pou n te vin pale, pou n te ede lòt nan fè echanj, ou konprann, youn sipòte lòt pou n te fè l. Ou konprann, se pa yon gran bagay pou di nou te fè jodi a. Men trè pwochènman, videyo nou pral fè yo, y ap gen bon contenido. Men jodi a la, se te jis pou n te yon ti challenge antre nou, ou konprann? Se pa te pou di yon bagay nou te pwograme pou n fè. Ou konprann? Se jis pou nou te vin enjoy ansanm. Se sa k fè m la jodi a. Se jis pou nou te enjoy ansanm. Se pa pou di se yon Se pa pou di se yon live nou te prepare, men se jis nou te vin fè wikenn nan, e bay wikenn nan yon koulè, tou sa. Se sa k fè nou te la jodi a. Men se pa yon live nou te prepare pou li. Bagay, se jis nou rete, nou di, a, ban nou fè yon ti live, ban nou parèt pou nou vin salye fanmi yo, pou nou vin salye fanatik nou yo, e lan live la. Men jodi a la, se pa tout bagay ki te vrèman grandyoz, men trè pwochènman, live n ap fè a, l ap gen bon bagay, l ap gen bon pawòl, bon dyalòg pou nou aprann. Ou konprann, jodi a, se te yon ti challenge nou te vin fè, se te yon ti kote kote nou te vin bay kèk love, bay moun kèk love, men se pa t pou di se yon bagay ki vrèman bagay. Men trè pwochènman, bagay k ap pote chanjman pou ou nan lavi w. E y ap bon, y ap nòmal. Men sa a, jodi a la, li pa t yon live ki pou di ekstraòdinè. E live jodi a, se te yon live òdinè. Ou konprann? Se te yon live òdinè. Se yon live òdinè li ye. Se sa k fè li pa pou di gen twòp grandyoz. E ede w lan lavi w tou sa, pou w kapab avanse. Paske nou menm, bagay nòmal, nòmal. Ou konprann? E jodi a se te dimanch, se te wikenn, nou te di ann parèt pou nou vin fè yon ti challenge. Se sa k fè nou la jodi a. Men trè pwochènman, ou konprann? E m panse zanmi m yo, yon gwo salitasyon, yon gran respè pou nou, a tout moun ki te vin sipòte m, a tout moun ki te vin ban m pous la, tout moun ki te ede m pataje l. M ap tounen pou yon lòt videyo ankò. A la pwochèn. Se te frè nou, zanmi nou, Renelly Medna, ki te vin pale avèk nou. E lè n fin tande videyo a, e ban m yon like si nou renmen l. Si n pa renmen l tou, pa gen pwoblèm. E si n renmen videyo a, lè l rive nan men nou, pataje l avèk zanmi nou, avèk frè nou yo, avèk tout moun pou l kapab rive tande l tou. Si nou renmen l, ede m pataje l. Paske m vle mesaj yo rive jwenn plis moun pou nou kapab avanse. E m ap kite nou la, mwen di nou bòn nwi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Se te frè nou.